E bonswa tout moun. E ankò jodi a nou vin fon ti pale avèk ou. E TID, TID Group. Bonswa tout moun. E jan nou wè l la, se TID Transport International Distributeur. E nou gen ansanm avèk nou Senatus Jorging, ki se kòdonatè Transport International Distributeur. E nou gen ansanm avèk nou Jean Blanc, ki se DG Transport International Distributeur. Jodi a nou vin pataje avèk ou kèk ide e jan nou toujou di l nan TID Transport International Distributeur, nou toujou ap inove, nou toujou ap pote de nouvo bagay pou ou. Anben, nou pral wè yo nan kèk pwen. E ann moute sou live la, ann pataje live la, tout zanmi nou yo, zanmi entènot nou yo, nou salye nou. Ou menm k ap gade live la kounye a e ou menm ki pral gade l. Eseye pataje live la pou plis moun ka wè l pandansetan ke nou pral pataje tout ide sa yo. E kòm Senatus di, e nou pa janm pap inove, e nan TID, e jodi a nou te gen TID Transport International Kouzen, e nou vin avèk TID Group. E n ap pral eksplike nou. Ka di moun yo kisa ki TID Group la. Kisa TID Group, e se yon grann fanmi, TID tèlman gen bagay nan djakout li, nou oblije kreye e TID Group kouzen pou nou ka avanse avèk kliyan nou yo, pou nou ka bay moun yo pi bon sèvis. Nou panse se pou sa nou vin avèk TID Group e nan yon ti tan konsa la n ap pral devlope sa TID Group ye, sa gen anndan li. E n ap di moun yo kòmanse pataje live la e nou konnen abitid se chak dimanch 4 è nou toujou vin la vin jwenn yo kouzen e ann avanse. E ann ale, tout moun ki anba live la, ann pataje live la, nou salye w ankò yon fwa e TID Transport International Distributeur ansanm avèk ou e pou vin pataje kèk ide ansanm avèk ou. Ou menm ki renmen biznis, ou menm ki bezwen vwayaje, e nou pral pale tout sa yo an global. Ann pataje live la pou plis moun ka jwenn li, tout enfòmasyon sa yo ke n ap ba w jodi. Ann ale. E ankò, nou pral eksplike ou sa TID Group ye. Men anplis, jodi a n ap vin pale ou, ou konnen, nou toujou ba w ti enfòmasyon de zafè vwayaj ou. Anvan nou antre nan detay yo, ebyen n ap pral pale avèk ou de zafè vwayaj kouzen, zafè dekrè ki toujou la. E nou konnen toujou n ap ba w ti enfòmasyon trè kout de Brezil. Toujou, dekrè Brezil la toujou la kouzen, jiska premye out. E sa vle di moun ki gen pou vin Brezil, espesyalman etranje, enben sa nou poko ka fè sa. Gon dekrè ki di etranje poko ka antre jiska premye out. Si dekrè sa pa kontinye kouzen. Paske nou gen anpil tan n ap jwenn de dekrè, enben tanzantan y ap chanje yo. Enben jodi a nou di w ankò toujou jiska premye out dekrè Brezil pou etranje antre a, li toujou kenbe. Nou pa konnen si y ap pwolonje li. Men dekrè sa toujou la kouzen. Wi, e sa nou ka fè moun yo konprann DG, paske dekrè a wi li la, jiska mentnan e oken moun pa ka antre sou teritwa Brezil la, men fòk nou fè moun yo konnen tou, mwen menm ou menm nou kapab kouzen. Ann pran egzanp, si mwen ta Ayiti, m bezwen al Ayiti kounye a m kapab, paske nou rezide, ou gen rezidans lan, ou menm si ou ta natiralize tou, ou kapab ale, gen premye staf de fanmi yo, sa di moun ki rezide, moun ki premye fanmi, manman, papa ki brezilyen, on ayisyen ki natiralize, enben si w gen mwayen de transpò pou antre o Brezil, se fasil w ap ka antre, men si se etranje, dabò moun ki abitye gen viza yo, li p ap fasil pou vin Brezil, paske dekrè a toujou an vigè. E zafè Copa Airlines, nou konnen ki toujou enpòtan, malgre semèn dènyè bon nouvèl yo te tonbe, kouzen, e kote Copa retire zafè viza a si w p ap pase plis ke 12 èdtan nan èpòt li, ki te enpòtan. N ap just reba yon ti panse de sa. E Copa Airlines ankò, dat pwolonje pou jiska 4 septanm, kouzen. Sa vle di yo ponko ap vwayaje jiska 4 septanm. E anpil moun ap rele nou kouzen, anpil moun ap mande nou kisa pou yo fè. Enben nou di tout moun poze, poze fon ti tann. Mond lan, se mond lan k fèmen, se pa nou menm. M panse le jou ke mond lan derape, enben Copa ap ban nou dat. Nou pa konn si dat sa ap kenbe kouzen. Malgre yo di se 4 septanm y ap kòmanse fè vòl, men nou apeprè kounye a ap kenpòt sou 8 dat deja ki pa janm kenbe. So nou pa konnen si sa ap kenbe. E brèf, n ap, se ti enfòmasyon sa nou te gen pou ou nan zafè e vwayaj e TID, dekrè Brezil e Copa Airlines. Kounye a kouzen, n ap pral rantre nan deba, nan nouvote nou pote, kòm sa dwa nou toujou fè l, nan TID nou vin avèk nouvote pou ou, se ki se TID Group, se yon grand fanmi, yon nouvote. Nou tèlman gen bagay, nou oblije kreye yon lòt konpayi andedan TID pou nou vin pote dè enfòmasyon bay moun yo. Kouzen, ann avanse. E n ap salye tout moun anba live la ankò e ann eseye pataje live la. E TID Transport International Distributeur, jan DG a sot di l la. E nou konnen nou lokal nou espesyalman Brezil, lokalite nou. E nou gen gran baz nou ki São Paulo, anfas kay pè a. E nou gen baz nou tou Santa Catarina, Concórdia. E ou menm tou ki ta bezwen swiv nou, ou ka al vizite nou sou website nou e ke w ap wè anba live la. Ou menm tou ki ta bezwen pale ansanm avèk nou, antre sou nimewo nou an, w ap toujou jwenn yon ajan ki disponib ki pou pale ansanm avèk nou. Kisa TID Group ye, jan nou vin di l jodi a? Anben, TID Group se jan DG a sot di l la, nan TID nou toujou ap pote nouvo bagay pou ou. Ou menm ki te toujou bezwen yon solisyon, anben, Transpò Entènasyonal Distribitè vini avèk TID Group, ou ka jwenn anndan TID Group tout sòt de biznis ou ta bezwen fè. E ou menm tou, ou ka fè pa si ou ta vle antre nan fanmi TID Group sa. Anben, nou pral pataje tout ide yo ansanm avèk ou, ou menm, eseye la ansanm avèk nou. TID Group kouzen, kòm ou di, se yon nouvote. Nou yon fanmi ki anba transpò entènasyonal e ki vin akouche TID Group. TID Group se yon lòt antite anndan transpò entènasyonal. Nou pa vle moun yo panse TID Group se yon lòt konpayi. Se menm transpò entènasyonal la, enben, ki genyen tèlman nou gen bagay anndan nou, e nou kreye TID Group jodi a pou vin bay moun yo plis sèvis. De sèvis moun y ap mande nou chak jou, de kout fil n ap resevwa de chak jou, kijan pou yo fè biznis kouzen, se pou sa nou vin avèk TID Group. Pa egzanp, andedan TID Group, w ap jwenn yon sèvis transpò entènasyonal ki pran machandiz ou Jiska mentnan, e sèl nou k ap fè l. Brezil, k ap pote l vè Dayiti. E nou se nou sèl o Brezil ki kenbe konpayi sa a. E non sèlman sa, kouzen, ki al pran machandiz la lakay ou e ki al depoze l lakay ou an Ayiti. E san pwoblèm. Anpil moun mande, bon, èske machandiz yo p ap pèdi? Non, nou sou plizyè vwayaj, nou apeprè sou twazyèm vwayaj nou aktyèlman. TI Group poko janm pèdi anyen. Si ou gen machandiz ou, rele nou semèn sa menm, n ap pase pran machandiz. Tout semèn sa k ap vini, n ap pral ba w de ti videyo kote n ap pran machandiz kay kliyan yo, n ap pral pote nan depo kouzen pou nou pati fen mwad out sa a oubyen premye semèn septanm k ap vini vè Dayiti. Anpil moun ap di bon, yo konnen avyon kanpe. Sa pa pwoblèm pou TID, TID gen otorizasyon pou nou pati vè Dayiti, bato pa kanpe kouzen. Sa vle di machandiz la ka toujou ale an Ayiti san pwoblèm, se pa nan avyon la prale, se nan kontenè, bato pa kanpe kouzen. Sa vle di TID ka pran machandiz ou lakay ou, al depoze li dirèkteman lakay ou an Ayiti. Trè byen. Ann avanse tout moun ki anba live la, e TID Group se jan l ye a, nou deja di w, TID Group nou gen cargo nou ki Brezil. E nan TID Group, ou menm tou ki t ap mande pou byè, ou menm ki ta bezwen aransò, DG a pral esplike w pi byen kòman sa fèt nan TID Group. Ou menm ki te bezwen Unitransfer, Cam Transfer, Western Union, Top Up, nou bezwen ajan nan TID Group. Nenpòt kote w ye, nan nenpòt vil ou ye, sèlman antre an kontak ansanm avèk nou. Nou pral esplike w pi byen kòman ou ka vin fè fami sa nan TID Transport International Distributeur. Nou prè pou n fè biznis avè w. Ou menm ki chita k pa gen anyen k ap fèt, anben rele nou nan TID Transport International Distributeur. Nou gen bagay pou n pote pou ou. Ann ale. Se la kouzen, e m byen kontan ou atake sijè sa yo trè vit paske dan letan nou te wè anpil moun t ap di monchè nou Brezil nou pa ka pran ti prestij, nou Brezil nou pa ka jwenn yon ti aransò, nou Brezil nou pa ka fè anyen, men Chili te gen tou sa yo. Chili te gentan gen yo. Semèn sa a TID gen byè pa l, li rantre avèk byè l, soti nan peyi Dayiti, prestij nou konnen an, an Ayiti, an gwo e an detay, TID ap pote byè w disponib nan nenpòt vil ou ye a oubyen n ap voye l pou kouzen. Mateli, pataje live la. M panse sa enpòtan kouzen, paske pou kantite pwoblèm tout jounen Ayisyen t ap plenyen, yo te konn rele nou souvan. E semèn nan mwa k ap vini an kouzen n ap gen tout bagay, Robisto, e n ap gen Malta H, Ragaman, Towo. So TID se an gwo nou vann, nou pa vann an detay kouzen. Se an gwo pou moun ki bezwen an gwo, tout bagay an gwo, yo ka rele TID epi fè kòmand ou, l ap vin jwenn ou. Espesyalman aransò kouzen. Nou se yon premye distribitè o Brezil ki pote avèk aransò an kantite. Nou toujou fè tout moun yo konn sa. TID Transport International Distributeur, nou toujou ap vini avèk de bagay ke lòt moun poko fè l. Egzakteman. Dakò. E nou vin avè yo an kantite. E pou moun ki bezwen fè biznis, ebyen si w bezwen aransò, rele TID, kòmanse plase òdè jodi a menm kouzen. Paske yo pa anpil, stòk la ap disparèt, ok. Si w bezwen yon moun ki bezwen nan biznis, aransò a se pa kès li vann, ok. E sa vle di rele nou nan TID pou fè rezèvasyon aransò w, pou fè rezèvasyon prestij, vrè prestij nou konnen an, pou fè rezèvasyon, TID ap pote l pou ou. Ou konprann? E ke nou pral pale avèk moun yo toujou, tankou moun ki bezwen fè, ki bezwen antre nan biznis ajans de vwayaj. E ou ka eseye antre an kontak ansanm avèk nou. Ajans de vwayaj ADG, ann eseye bay moun yo plis eksplikasyon paske yo ka panse se yon bagay ki big deal, se yon bagay ki difisil, lè moun nan di l ta bezwen vann minit, top up, oubyen moun nan di monchè m ta bezwen gen yon ajans ki k ap vann transfè, oubyen Cam Transfert, Unitransfert, Western Union. Jodi a kouzen, e nou konnen kominote nou an malad. E moun anpil moun gen difikilte de travay, travay ap met moun atè paske nou gen yon viris k ap sakaje nou. Jonel, nou salye w Jonel. E sa vle di nou oblije vin avèk de done pou moun yo nan TID, nou konnen sa frè n ak sè n ayisyen yo ap pase, nou oblije vin pale avè yo. Ebyen si jodi a ou s on moun ki lakay ou ki p ap fè anyen, espesyalman medam yo kouzen, ebyen TID gen bon nouvèl andedan TID Group, se fasil ou ka vin yon ajan otorize. Cam Transfer, Unitransfer, MoneyGram e espesyalman pou nèg ki t ap rele chak jou pou Western Union nan, ebyen manman penba a rive. Manje a pare. Manje a kwit, rele, disponib, espesyalman moun ki nan Santa Catalina yo kouzen. Depi w nan Santa Catalina ou ta bezwen vin yon ajan Western Union, ou tande byen sa TID di a. Western Union, ke m gen pòt 6 a 7 an n ap goumen pou nou te rive ateri avèk konpayi sa a ki te difisil anpil kouzen ki pa t vle vin nan kominote a, men nou fè anpil demach, enben jodi a yo prèske dakò nèt avè nou, enben yo vle vin nan kominote a, vin bay kominote a sèvis, enben ou menm si w lakay ou, degaje w, rele TID Group, n ap mete w nan biznis e n ap mete w nan sèvis transfè, voye minit ann Ayiti. Vini yon ajan otorize Cam Transfer, vini yon ajan TID, resevwa machandiz. Anpil moun pa konprann sa. Anpil moun pa konprann sa. Si ou kote w ye, nan vil ou ye a, ou pa wè TID, ou menm ou enterese ou ka vin fè kòb avè nou. TID nou pa egoyis. Ou ka reprezante nou nan nenpòt vil ou ye. Ou ka vin reprezante nou. Anpil moun ap rele, a m Kouyaba, mwen Manaus, m pa wè TID. TID se yon grand fanmiy, nou poko ka rive tout kote. Brezil la anpil, ou menm mete w disponib pou TID epi w ap fè kòb avèk nou. Ou ka ranmase machandiz pou nou epi kouzen, nou ba w, menm pa w ap voye w touche, ou touche benefis sou li. Se sa nou vin kreye nan TID Group. E semèn k ap vini yo kouzen, n ap ba w ti videyo pi kout pou w ka jwenn plis enfòmasyon de chak detay nou ba w la jodi a. Kouzen, ann avanse. E nou salye tout moun. E Odi Joseph, nou salye w. Pataje live la zanmi m. E n ap salye, n ap voye yon gwo kout chapo pou tout fidèl e abòne nou yo ki toujou ansanm avèk nou. E ki toujou ap pataje pou nou, ki toujou ap fè enfòmasyon yo pase. Nou salye nou, TID Transport International Distributeur. N ap toujou pote de nouvèl bagay pou ou ki pou toujou satisfè w. E nan TID Transport International, TID Group, e nou gen yon lòt pwogram pou ou ki se finansman. Nou pral pale de bank sa, kote DG a pral esplike w avèk TID Transport International Distributeur, ou menm ki t ap plenyen, oubyen ou menm ki potko janm konnen kòman ou ka fè yon finansman, oubyen ou ta bezwen yon machin, yon moto kèlkonk, anben TID Transport International Distributeur, pou le moman, nou ap travay de konsè avèk bank lan, e ou ka antre an kontak ansanm avèk nou nan TID Transport International Distributeur pou nou esplike w e pou nou ede w fè sa w bezwen fè a. Deja la. Kouzen, anpil moun gen difikilte finanse machin o Brezil, finanse moto o Brezil. Mesye m yo ki bezwen fè Uber a, chak jou nou jwenn kesyon sa a kouzen, a monchè nou bezwen al nan Uber, nou pa konn sa pou nou fè. Rele TID Group, jodi a menm nou gen yon bank nou an fonksyon avè l ki pèmèt ou finanse machin nan nòmalman kouzen. Avantaj bank lan genyen, li gen de bank, DG, fòk machin nan 2010. Wi. Bank sa li menm. Bank sa se yon bank ki ka finanse yon machin vrèman ane nou pat espere yo ditou. Paske gen de bank jodi a se 5 an sèlman pou machin nan ansyen. Apre sa yo pap finanse men avèk bank sa nou an kolaborasyon avèl rele TID. Ou mèt nan nenpòt pwent ou ye nan Brezil la. Enben se sèl dokiman kopi machin nan nou bezwen avèk pyès ou kouzen, sa w tande a ou gentan nan biznis, ou ta bezwen vin yon chofè Uber, ou pa ka achte yon machin, rele TID, n ap jere sa pou ou kouzen. Sa se yon bon nouvèl. Si w bezwen achte yon moto, ou bezwen achte yon machin, enben rele TID, ou mèt nan pwent ou ye nan Brezil la kouzen. Paske anpil nèg panse, non nou jis Santa Catarina kijan m ap ka fè sa? San pwoblèm. Chwazi machin ou an, voye foto dokiman machin nan kouzen avèk pyès ou, epi sa w tande a ou nan biznis, TID ap ede w finanse machin nan kòmsadwa, y ap voye boleto ba ou oubyen y ap retire kòb la dirèkteman nan bank ou pou peye machin sa kouzen, ou p ap gen kras pwoblèm, paske nou konnen sa kouzen. Ayisyen yo lè yo vini, yo gen difikilte lè y al labank lan, pou yo pale, Jean Maxime, nou salye w depi Chapeco. E pou yo pale avèk bank lan, enben kounye a w ka vin pale avèk nou nan TID, enben kote n ap ede w finanse machin ou, ou bezwen al nan Uber, nou ka ede w fè tou sa kouzen. E se sa ke TID Transport International Distributeur ye. Nou se yon gran fanmi. Gran fanmi an se kisa l ye? Se nou pa chita la sèlman ap fè de bagay ke ou deja jwenn. Men nou toujou ap chache de bagay ke ou bezwen, ou nan nesesite. Anben, TID Transport International Distributeur, nou toujou nan lari a. E pa pou san rezon ki fè nou toujou ap chache bagay ke ou bezwen. Tankou an pa egzanp, jan DG a sot di w la, jan w te toujou ap plenyen, ou bezwen bwè malta, ou bezwen bwè byè, anben nan TID Transport International Distributeur, sèlman rele nou oubyen al vizite paj nou an. E gade anlè tèt live la, w ap wè website la, ou ka moute, al vizite paj la, ba nou yon abònman, rete konekte ansanm avèk nou sou YouTube, Facebook, peu enpòt lòt rezo sosyo yo, pou w ka toujou rete konekte ansanm ak TID Transport International Distributeur, paske san ou menm, nou p ap anyen. Pou ki rezon? Paske ou se sèl konpayi ki aktyèlman la, Brezil, ki ka pran machandiz ou a, ok, ki gen kago pou ou, ok, nou antre a byè la pou ou, e kounye a nou vini avèk yon pwogram nou ka finanse machin nan pou ou. Ou menm ki pa t konn sa, pataje live la pou plis zanmi w ka wè l kisa TID Transport International Distributeur ka fè. E nou menm tou, nou toujou ap felisite DG a pou tout bèl konsèy sa yo, pou tout travay li toujou ap fè pou li toujou pote de nouvèl bagay pou nou nan TID Transport International Distributeur. Ou p ap egrèt toutotan ou ansanm avèk nou. TID Transport International Distributeur ap ba w yon sèvis ki garanti epi ki rapid. Wè kouzen. E anpil moun yo toujou, toujou ap rele nou. Nou menm nou konsyan de eta kominote a, espesyalman pou moun ki p ap travay kouzen. Trè byen. Nou la pou moun. Ou menm k ap travay ki pa satisfè tou. Ou menm k ap travay tou. Se pa sèlman moun ki p ap travay kouzen. E ki nan travay. Men si ou nan travay ou pa satisfè, ou se fasil kouzen, ou ka rele nou nan TID. Nou vrèman la pou ede moun yo kouzen. M pa vle moun yo panse se la nou vini, nou vin sou Facebook, vin pale, epi lè w rele nou, anyen pa mache. Ok? Espesyalman semèn nan si w vle vin yon ajan top up kouzen. Top up. Vann minit. Sa se yon bagay ou pa bezwen anyen ditou. Anpi anyen ditou. E nou gen yon pwogram ke ou ka desann al kòmanse ap vann jiska 6 reais kouzen. Nan sou telefòn ou menm w ap ka fè sa. Ou annik al nan travay ou avè l, epi sa w tande a baton chokola, w ap ka kòmanse. Sa vle di TID toujou akonpaye w, ou ka ap travay a top up la sèlman, rele nou jodi a, nan bagay 15 20 minit. Ou konprann, rapid pou nou fè l pou nou kadastra w pou kòmanse nan biznis. Anpil moun ap di, a non l pa gen kòb, ou poko Bidòl, nou salye w Bidòl. Frè nou Bidòl e nan Chapeco, e se youn nan reprezantan nou yo kouzen, fò nou fè salitasyon sa yo, se youn nan reprezantan nou k ap pouse prestij la. Chapeco. Se 2 kote nou bay prestij la Chapeco, se kay Bidòl avèk Roger Reaz. 2 mesye dam sa yo, si w nan Chapeco, nan Sasin, se al degaje w la w ap jwenn, w ap jwenn prestij la la an gwo, kay Bidòl avèk kay Roger Reaz ki nan EFAPI. 2 mesye dam, 2 mesye sa yo, se yo menm ki reprezantan nou nan zafè prestij. Se Bidòl e Roger Reaz. Si w bezwen aransò, w ap al kay Bidòl. Si w ta gen ti ble lakay ou pa janm manje, ti pwa kongo, ti pwodui lakay. Nou pa bezwen bay tout detay yo, men de pwodui byen espesifik andedan Chapeco, ebyen se mesye sa yo ki reprezante nou nan zòn sa yo. Se Bidòl avèk Roger Reaz nan EFAPI. Mesye anfòm, mèsi paske nou kenbe men avèk Kouraj mesye, TID ansanm avèk nou. Ankò kouzen, n ap retounen nan bagay nou. E si moun nan ta kouzen jodi a, on moun ta rele nou jodi a, monchè, m ta bezwen vin yon ajan Unitransfer oubyen yon ajan Western Union. Paske, kouzen, Ayisyen kwè nan Western Union nan anpil. Anpil, yeah. So, se, nou gen 6 a 7 an, m panse, n ap goumen pou nou arive ateri la. Men jounen jodi a, enben, si ou ta vle vin yon ajan Western Union. Suze, antre an kontak ansanm avèk nou aprè live la. Ok. So, se fasil, kouzen. Anpil moun y ap rele, lè w di moun nan fè patant, kouzen, li pa vle, Non, mezanmi, ban m di patant la pa yon big deal, mesye. Biznis se batistè biznis yon patant ye. Gen moun nan ki ezite, o wi m ap pèdi seguro si m fè patant. Ebyen si w ap pèdi seguro mezanmi ou pa vle al nan biznis. Paske biznis se konsa l ye. Fò w ba l batistè. E se sèl fason legalizasyon peyi Brezil dakò pou moun fè biznis. Fò w fè patant. Anpil moun rele nou kouzen semèn dènyè, yo bezwen vann top up. Si se pou top up, ou pa bezwen patant. Men otomatikman ou di transfè on ajan otorize nan TID, ebyen ou oblije genyen patant. Youn avantaj nou genyen, nou gen tout ajans de transfè. Nou gen Western Union, nou gen MoneyGram, nou gen Cap Transfer, Unitransfer. E jodi a, manman penba se Western Union nan e k ap vale teren an. Jan nou wè, n ap mache nou wè Cap Transfer tout kote a, enben tann nan de twa mwa, enben n ap wè Western Union menm jan nan tout ajan otorize, tout mesye m yo k deja nan transfè. E pitit fèy mwen yo k deyò a ok nèg anpil nèg nou konnen nou mete nan biznis yo mesye ebyen nou pap gen pwoblèm nou konnen mwen menm toujou an premye vin avèk de nouvote pou nou ebyen jodi a m di nou kòmanse rele kòmanse ekri nap vin pot pwodwi sa pou ou ki se Western Union kote nap soufri lontan pou konpayi sa e se byenveni kouzen nouvèl sa tonbe se yon nouvèl kè kontan li ye sa fè nou plezi konnen klèman sa sa reprezante malgre lòt yo la tou yap ban nou sèvis. Nou pa la pou nou vin retire lòt yo kouzen. Okontrè, m panse se yon konpetisyon l ye e k ap pèmèt e transfè a, diferans yo trè vin bon pou nou. Paske avèk Western Union nou konnen pri yo toujou yon ti jan pi miyò ke lòt, men pafwa tout konn menm jan. Enben si w bezwen vin yon ajan Zanmi TID yo, pataje live la pou plis moun ka wè l. Si w bezwen yon ajan otorize, Western Union, Unitransfer, enben rele TID e se fasil n ap mete w nan biznis. Sèlman nou pa vle moun vin di nou pa vle patant, paske san patant lan, nou pap ka fè anyen pou ou, ou pa ka fonksyone o Brezil san patant, sa avè l pou fè kanè bank, sa avè l pou al prete lajan, se patant lan ki manman penba biznis lan. Anpil moun kouzen pè patant, e poutèt patant lan yo pè vin nan biznis, e nou konnen peyi la Ayiti vrèman, ou leve yon bon maten ou met bak ou bò lari a, ebyen bagay fèt, but nan peyi etranje, Brezil pa gen sa, patant lan trè respekte. Zanmi m, pou MonCash la, TID pa genyen l paske li pa tèlman legal pou nou. E se rezon ki fè nou pa antre nan kondisyon jan lòt mesye yo ap vann MonCash la. Men tout sa w wè nou di w yo la, Unitransfer, Camtransfer, Western Union, MoneyGram, Top Up, anben TID gen tout pwogram sa yo e nou legal, ou menm ki bezwen li, sèlman antre aprè live la, kontakte nou oubyen ekri nou sou website la, sou gwoup nou yo, e n ap tou di zanmi yo, zanmi TID Transpò Entènasyonal Distribitè yo, pou swiv nou, pou toujou rete konekte ansanm avèk nou, ale sou tout rezo sosyo yo, Instagram, YouTube, Facebook, e kite yon kòmantè pou nou e ankouraje nou de travay sa n ap fè pou ou, e nou menm tou n ap toujou chache tout bagay ke w bezwen anplis avèk TID Transpò Entènasyonal Distribitè pou nou pote solisyon an pou ou. Se la kanze, m panse nou pa pral twòp, m panse nou bay moun yo ase enfòmasyon semèn sa. M panse semèn sa menm moun yo mèt veye nou kouzen kote n ap pote de bèl ti videyo pou yo, ti videyo ki trè trè enpòtan e kote nou live la. Jepson, nou ka poze kèk kesyon e n ap reponn nou nan kèlke minit avan nou ale. Èske yo pa mande nou yon tarif pou Western Union nan? E sa pral depan de ou, men Western Union nan sèvi menm jan avèk lòt konpayi yo, kote ou mèt pa ta gen kòb sou sistèm nan, enben w ap ka fonksyone. Men nou panse l pi meyè pou w mete yon ti kòb sou sistèm nan pou fonksyone pi alèz, pou evite mache nan bank tout lasent jounen. Men sa pa pwoblèm, ou ka vin travay avèk Western Union, zewo lajan nan men w, menm jan avèk lòt konpayi yo ba w opsyon boleto oubyen opsyon peye chak jou. Nou gen sistèm sa a ki prèske fin pare. Apati de semèn k ap vini kouzen, enben sa w tande a, Western Union ap gaye nan tout peyi a. Sa se yon bon nouvèl kouzen e anpil ajan otorize toujou ap mande nou sa. Enben nou te trè enpasyan pou nou t ap tann konpayi sa a jodi a. M konnen ti detay sa a enpòtan pou moun yo. Paske se pa jodi a, se pa yè e konpayi sa a ap fè nou filalang pou l vin nan mache nou an. Enben, se gras a Dye mèsi, yo resi ateri. Nou panse semèn k ap vini n ap ka fè sa. E se la m panse, Suze, kouzen, n ap nou nan vil Santa Catarina, Concórdia, e nou gen santral nou, São Paulo, anfas kay pè a. Anndan IT Box. Anndan IT Box. Depi w bezwen nou, depi w rive anfas kay pè a, ok, w ap jwenn TID Transport International Distributeur. E avan nou ale, n ap di tout moun, e mobilizasyon an, se toujou n ap pran machandiz ou, rele nou, antre an kontak ansanm avèk nou, TID Transport International Distributeur, se ou menm k ap fè nou vwayaje. Osito ke w gen machandiz la, rele nou. W ap toujou jwenn yon ajan ki otorize, ki la, ki pou resevwa apèl ou a, ki pou fè pri pou ou, oubyen w moute sou website la, w ap wè pri. Si ou pa wè youn nan sa ke w ap voye yo sou website la, anben antre an kontak ansanm avèk nou. Nou menm n ap di w men ki rezon, men ki pri, men kòman n ap pote l pou ou, e pou nou pase pran machandiz sa. Ann ale, TID Transport International Distributeur toujou bò kote w pou ba w pi bon sèvis la. E m panse n ap di tout moun mèsi ki te rete la avè nou avèk ti live sa. E a la semèn pwochèn e oubyen lòt nan 2 3 jou k ap vini kouzen n ap Jwenvil kote n ap enstale nouvo biwo nou e nouvote moun Jwenvil yo e TID ap vin lakay ou e n ap lakay ou semèn sa menm k ap vin la enben TID ap lakay ou n ap enstale yon nouvo biwo e kote w ap ka jwenn tout sèvis sa yo pi pre de nou. M panse chak mwa kouzen n ap nan yon vil n ap enstale TID n ap enstale TID Group ki gen anpil fanmi ladan l, enben kote lavi nou k ap chanje lavi moun pandan nan move sezon sa, enben TID ap avanse. E Ody Joseph, nèg anfòm, nou salye w, nou poko gen Rio Grande do Sul, men ou menm tou, jan nou sot di l la, jan DG a sot di l la, ou ka yon reprezantan pou nou nan zòn kote ke TID poko rive, dakò? Paske nou pap ka rive tout kote ansanm kouzen, Brezil la anpil, wout la anpil, Men se nou menm pou ki patisipe avèk TID pou nou rive kote nou bezwen ale a. M panse se la n ap kanpe e tchaw tchaw a semèn pwochèn. E nou di tout moun mèsi ki te anba live la e nou kanpe jan nou di w la nou anonse yo TID Transport International Distributeur e chak semèn nou nan yon vil diferan e semèn k ap vini ke n ap Jwenvil e tout moun Jwenvil yo vin jwenn TID Transport International Distributeur n ap pote tout sèvis ke w bezwen yo. E n ap deja ba w adrès la osito ke nou ale enstale nou nan Jwenvil. E nou di tout moun mèsi ki te anba live la, ke TID Transport International Distributeur ansanm avè w, se zanmi w Senatus ki te ansanm avè w, ki se kòdonatè Transport International Distributeur, nou te genyen ansanm avèk nou PDG TID Transport International ki se Jean Blanc, e nou n ap salye reyalizatè nou e ki te ansanm avèk nou. E k ap fè bèl travay sa a pou nou, sa fè nou plèzi anpil. E n ap salye tout staff ki toujou la ansanm avèk TID Transport International ki pou ankouraje nou, ki pou pataje live yo, sa fè nou plèzi. TID Transport International Distributeur ap toujou pote pi bon sèvis la e pi bon kalite a e avèk tout garanti. Tchaw tchaw, pase bòn fen daprèmidi, n ap pale.